Jodi a se yon jou espesyal pou tout manman. Se yon moman ki trè espesyal. Nan moman sa, se yon jou pou n onore manman yo. Nan sans sa, sou platfòm Info Salud, Joanne Guersin gen yon mo pou manman ki ap viv yo. Nou di w bòn fèt dè mè. Manman se senbòl lavi, se senbòl sakrifis, lanmou, konpreyansyon, sajès, disiplin. Manman se poto mitan nan lavi an. N ap swete tout manman bòn fèt. Ke w te rich, ke w te pòv, n ap swete w bòn fèt. Ou menm ki jodi an manman w pa avè w, manman w desede, nou swete w bòn fèt. Fete, fè kè w kontan, paske manman w ta renmen ke kè w kontan nan moman sa. Ou menm tou ki te gen yon matant oubyen yon frè, yon sè ki te jwe wòl manman nan lavi w, yon papa, yon monnonk, kèlkeswa moun nan ki te jwe wòl manman, poto mitan sa ke w bezwen sa, berceau d'émotion sa. Donk, mwen swete w bòn fèt manman e rekonesan avèk moun sa. Fè l konnen ke ou renmen l, fè l konnen ke sakrifis li yo pa pase an ven. Sètadi, mwen swete w bòn fèt tou. Ou menm ki espere pou gen yon bebe pou ka, yo ka rele w manman, mwen swete w bòn fèt tou. Sèlman, priye Bondye, kontinye priye Bondye, fè l konfyans, bebe ke w ap tann nan, w ap jwenn li. Fè Bondye konfyans, bay lanmou avèk moun ki sou wout ou, sitou timoun, egzèse kapasite w, ensten sa, devlope l, manman, bay lanmou pou Bondye ka beni w, pou w ka jwenn bebe pa w lan. Ou menm ki chwazi, ki se yon jèn, ki se yon madan marye, ki poko chwazi pou manman, donk mwen swete w bòn fèt. Sèlman, pa kite pèsòn deside pou ou pou manman. Donk, deside manman lè ou vle. Dakò? Se te mesaj sa ke m te pote pou nou. Bonne fête des mères à toutes les mères haïtiennes surtout. Je vous aime beaucoup. Bonne fête. Bonne célébration. Onè respè pou nou e mèsi pou kouraj nou espesyalman avèk manmi m Vitaline Guersin. Mwen renmen w anpil. Merci. Bye bye. Pataje videyo avèk zanmi, fanmi pou yo kapab jwenn mesaj sa. Manman, senbòl lavi, lanmou, esperans, sakrifis. Mèsi tout moun. Bye bye.